ede w rive. Se poutèt sa, dabò, w ap wè ke nou pwosede a yon anrejistreman. Nou pran non w, nou pran prenon w, ban nou bon nimewo telefòn ke w genyen, de tèl sòt ke lè w ale, nou menm pou nou ka fè yon swivi avè w pou nou konnen si w rantre lakay ou an byen. Sa enpòtan pou nou. Dezyèm bagay, nou mete aksan sou li. Nou konnen gen anpil moun se entèsepte yo entèsepte yo, donk k ap prepare vwayaj lan. ONM, atravè Leta ayisyen, ban m di l konsa, atravè ONM rezève yon ti kach pou nou, ki pa gwo. Kote ti kach sa a, ti kach sa a, l ap pèmèt nou fè lawout kanmenm. Donk, li 2000 dola jodi a, 10 000 goud. Ou ka jwenn yon ti ji, e konsa tou w ap jwenn yon sandwich pou pase nan bouch ou pou w ka fè wout la. Mentnan, avyon ki pote nou an ban nou de manifès. Nan manifès lan, yo klèman di kisa yo te repwoche w ki fè w la jodi a. Men tout moun ki gen malèt yo, malèt yo la. Yo pral ban nou yo talè konsa. Moun ki genyen telefòn, moun ki genyen paspò, nou pral rekipere tout afè nou talè konsa. Pwosesis lan, li gen on lòt volè ladan l. Se yon volè anpil moun petèt pa renmen, men m panse li enpòtan. Se volè kote ke Lapolis Nasyonal Dayiti pral fon screening sou chak moun ki la, on fason si lapolis t ap chèche moun nan avan, lapolis ap oblije fon ti kenbe moun nan, ou konprann, pou l poze l kèk kesyon. Men si yo pa t ap rechèche w, ou pral lakay ou dwat. San pwoblèm. Rankontre nou, mwen menm mwen se direktè jeneral ONF, non pa m se Bonheur Delma Jean Nego. Mwen kontan vin wè nou jodi an paske se travay pa m li ye pou m akeyi migran e chak lè yon gwoup migran gen pou rantre nan peyi a, mwen toujou mobilize, m toujou sansiblize pou m akeyi l. M konnen petèt se pa sa ke l te vle, men de fèt se sa ke l ye jodi. Poutèt sa, si gen moun ki prale trè trè lwen, pa egzanp moun ki prale dan le sid, moun k ap fè zòn depatman sa yo, silvouplè, m pral bay yon lis espesyal, paske mwen m pa Okap, se Pòtoprens m ye. M pral bay yon lis espesyal. Bon, jodi an ki se jedi 16 jiyè 2026 lan, genyen otorite migratwa amerikèn yo ki depòte, byen antandi sou yon lis de 130 pèsòn, 111 pèsòn, e sou tamak ayewopò Hugo Chavez lan a Kap Ayisyen. Donk, jan w kapab wè dekò lan, ONM bèl e byen prezan pou kapab pèmèt ke migran sa yo ki se dè Ayisyen otantik, ebyen yo jwenn yon akèy chaleureux de la part du gouvernement via l'ONM, an sòt ke yo kapab santi yo tounen lakay yo e konsa tou fè yon priz an chaj ki pral pèmèt ke chak grenn nan migran sa yo rive rantre lakay yo kòmsadwa. Ki estati migran sa yo? Bon, yo genyen plizyè estati migran ki la yo. Genyen se pou rezon de migrasyon iregilyè. Sa vle di ke pèmi de sejou ke yo te genyen an perime. Genyen tou se pou kesyon de jistis ke yo voye yo tounen apre yo fin pije pèn yo. Donk, anfèt, se sa, nou genyen pratikman 2 kategori de migran ki rive sou tamak ayewopò la jodi an. Se de depòte, moun ki te fè prizon, pwopweman di, e egalman de moun ke yo te entèsepte pou kesyon de migrasyon iregilyè. Èske otorite amerikèn yo anonse lòt vòl depòtasyon? Wi, fò m di ke deja anbasad amerikèn enfòme nou, ONM, ke pral genyen depòtasyon de manyè ebdomadè, kote ke chak semèn yo pral gen pou yo voye 250 e plis migran tounen nan peyi a. Men migran sa yo se pral de migran ki yo menm te benefisye de estati tanporè lan o nivo dè Etazini. Ebyen jodi an swit a je dirè arè Kou Siprèm nan, ebyen li klè ke e moun sa yo pa gon estati legal ankò, otorite amerikèn yo deside peremptoirement y ap voye yo tounen lakay yo paske jan mwen di talè an, yo pa genyen on estati ki legal ankò. Alò fò m di w ke se anviwon 350 mil migran ayisyen ki Etazini ki te benefisye de tps. Donk, dans les jours à venir, nou kapab atann nou jisteman a on sòt de depòtasyon masiv sur Haïti en provenance des États-Unis d'Amérique à raison de 1000 migrants par mois. Èske nou pare nan ONM pou resevwa migran sa yo? Bon, ONM, travay li se akeyi migran. Donk, n ap toujou mete nou nan pozisyon pou nou akeyi migran e sitou nou sipòte pa Leta ayisyen. A rappeler que ce ne sont pas des rapatriés, se pa Leta ayisyen ki mande pou yo voye moun yo tounen ba yo, men se peyi dakèy la ki deside ke l ap voye moun yo tounen. Mwen menm pran ti egzanp sa a. Ann ta di ke w gen pitit ou ki te ka yon vwazen. Vwazen an deside ke l p ap kenbe pitit la ankò. Ou pa ka di vwazen tanpri kenbe l pou ou. Ou oblije, menm lè sitiyasyon an difisil, mare vant ou pou ke ou aksepte pitit lan e wè kòman nou ka bat dlo pou n fè bè, pou n soti nan sitiyasyon difisil. Donk nou konsyan ke sitiyasyon sekirite an poko stab, nou konsyan ke peyi a gen anpil chomaj, gen anpil pwoblèm, men li klè ke jodi an, ONM pa gen wout pa bwa pou l pase, Leta ayisyen pa gen lòt wout ke aksepte d'accueillir dans la dignité migran yo k ap soti d'horizons divers. Kisa ONM ofri yo? Kisa ONM ofri yo? Bon, pou priz an chaj lan, kòm ou kapab wè, ONM dabò pataje enfòmasyon. Si moun nan prale dans le sud, si l prale dans l'ouest, si l prale au plateau central, etc. Donk sa se la plus grande chose, je dirais, pi gran benefis. Donk ou te kab wè ke migran yo te renmen sa anpil lè nou t ap bay enfòmasyon de kote yo prale. Nou mete mwayen disponib tou pou yo kapab rive a destinasyon. Pou moun ki prale lwen, pa egzanp Okay, ki prale Jeremi, etc. Nou ede pa DGPC pou kapab mete elikoptè disponib. Pou moun ki prale Pòtoprens yo, deja nou genyen akò avèk yon konpayi de transpò, ok, pou pèmèt ke moun sa yo rive avèk fasilite. E konsa, ONM bay chak migran jodi an 10 000 goud pou kapab fè lawout pou antre lakay yo kòmsadwa. Pa bliye ke nou fè anrejistreman, donk sa vle di ke nou gen yon ekip de swivi ki.